Polis touye plizyè bandi o nivo de Mirbalè, nan toujou blòk otèl la Casa. Paske pa bliye wikenn pase an, lapolis te pote boure sou nèg yo, gen anpil ki te tonbe e gen te kouri. Men polisye yo te rekipere espas sa a. Men, pandan ke yo te rekipere espas sa a, sa pa anpeche ke gen de zèfèyis, gen de move zafè ki te toujou ap kontwole polisye yo nan espas lan. Èske n konnen ke nan sware mèkredi, madi mèkredi, pou louvri ayè jedi an, gen plizyè bandi ki tonbe, men an menm tan tou, gen polisye ki blese, e gen de polisye, se de ajan doub yo ye, se de toutè bandi ke yo ye, e se yo menm ki manke lage polisye sa yo nan kouri. Èske n tande sa m di a byen? Plizyè bandi tonbe nan sware mèkredi pou louvri ayè jedi an. E se paske polisye yo te sou men yo ki fè ke yo mete bagay nan men bandi sa yo. Men daprè konfrè nou Theriel Thelus, di TT, ebyen se prèske, se ta sanble, ta sanble se ta pwòp polisye parèy yo ki genlè te vle livre polisye sa yo. Men kòm polisye yo te sou men yo, e sa k fè gen k blese, men pa genyen ki mouri. Men pou pi piti, gen nenpòt 5 bandi k tonbe. Avan ke m pran Désir, ban m avèk Sévère, ban m vini rapidman avèk ekstrè sonò sa a ke konfrè nou Theriel Thelus k ap eksplike egzakteman Désir, egzakteman Sévère, men jan ke polisye yo men bagay nan men nèg yo, e jan ke polisye yo tou, gen nèg yo manke mouri mesye. Ann tande, li enpòtan pou m kapab tande Désir. Enpòtan pou n tande. Ok, ann tande. Polisye t te la oki, byen si, yo fè relèv. Kapab rete petèt on 5 grenn polisye nan espas la. Tande, pou moutre n kòman atè a pyeje. Sa vle di se Pòtoprens yo ap sòti avèk lòt polisye pou vin ranfòse, pou vin leve. Èske n konnen pandan ke relèv la pral fèt, ta sanble gen yon toutè nan mitan lapolis wi. Gon toutè ki di bandi yo, mesye tan atansyon, aranje n, mete n sou men nou, polisye yo pa gen efektif anlè a nan tèt lakasa, eben fon pote boure n ap ka rekipere zòn nan. Lè nouvèl la simaye, eben ekoute, nèg yo atake polisye yo a 4 è di maten. 4 è di maten wi, nèg yo atake polisye yo, erezman lòt polisye Mirbalè yo, nèg yo sou men yo, lè yo tande kout bal mare, yo di mesye nèg yo antrave. Rapidman kontak fèt, nèg yo rapidman ranfòse, vagabon tonbe yo pa leve, nèg kouri, nèg plenyen, nèg blese, bon malerezman pou nou, nou gen 2 polisye ki lejèman touche, paske son enfòmasyon ki gentan di nèg yo, polisye yo pa la, pote boure. Efektivman te gen sèlman 5 polisye nan espas la. Sa di gen toutè k ap travay avè yo anndan lapolis la menm, nan mitan polisye yo. Gen toutè k ap enfòme gang yo sou tout aksyon polisye yo. Se pa ti bagay k ap pase atè a la non. Donk erezman polisye yo reyaji rapid. Bravo pou sa mesye nan Mirbalè. Eben vagabon tonbe yo pa leve. Malerezman n gen 2 polisye m kwè se yon ajan bri epi yon utag ki lejèman blese, yo gentan transpòte yo lopital an ijans, yo ap pran swen pou lenstan. M panse ankò la son plis. E si polisye a an difikilte, rapidman l dwe jwenn sipò nesesè. E se sa polis la bezwen. On polisye an difikilte, li dwe jwenn asistans rapid. E se sa sèlman. Depi n ka reyaji konsa, n ap kapab konsève tout bon polisye nan enstitisyon an. Polisye a bezwen bakòp, fòk li jwenn ranfò. Li an difikilte, l blese pa bal, nou pa kite l atè ap soufri, ap bay san. Se aranje n mennen l lopital. E fòk nou gen plis nèg ki al pran fòmasyon nan men doktè Rock pou n gen plis sekouris tou nan lapolis la. E gen pwoblèm yon polisye genyen, fòk lòt polisye k avè l dwe kòmanse ba l yon premye swen avan l rive lopital. Sa enpòtan. Kidonk, polisye yo, yo mete pye yo nan batay, vagabon tonbe yo pa leve, nèg blese, nèg kouri, 2 polisye lejèman blese, men pandan m ap pale avè n la a, lapolis rekipere espas la, donk li anba kontwòl lapolis. Sa se yon plis ankò yon fwa, donk lapolis nan Mirbalè, nèg yo kanpe, e m panse ke youn nan eleman fondamantal polisye yo bezwen Mirbalè, yo bezwen, bon, plis mwayen, efektif egalman, men yo bezwen anjen lou ki pèmèt yo debarase yon seri de zòn debloke pou yo kontinye seri operasyon yo pou yo rive. Ok e tèt mòn frè grimèl. Yes Marie e moun lotbò a ye e ou konn koze yo. Donk lapolis rekipere zòn nan pou lenstan eben se lapolis ki gen kontwòl sitiyasyon an moman nap pale la a. M ta swete ke sa kenbe paske li pa nòmal. pou bandi sou moun konsa. Li pa nòmal mesye. Se yon dal teyoris. E sa t fè gon kredi m ka bay li avèk Lucmane Delille ke w vle l ke w pa vle l. Misye se rar nèg wi ki premye deklare viv ansanm teyoris nan peyi a paske aksyon nèg yo se aksyon teyoris li ye li pa ka lòt. Bravo mesye kenbe la e m swete ke yo ranfòse kapasite nou nan Mirbalè pou ke lapolis kontinye fè travay li paske li pa nòmal bandi pa ka sou moun konsa nan yon peyi. Nou se sèl peyi sou latè bandi sou moun konsa e sa m dakò ak madan TT wi kote madan TT Pa gen ankenn kote sou latè bandi sou moun. Mwen di n sa deja, sèl fason t koz bandi sou moun, se lòske leta ak bandi a gen menm patwon, y ap fè menm travay. Men pa gen ankenn kote t gen moun, kote peyi ap fonksyone pou ke bandi sou moun nan nivo sa a. Se pa nòmal. Men, se yon konsta m fè tou, m konstate ke, wi Wilson Beauvoir, ou di ke yon nèg konsa, se dwe rale l piblik, elimine l, retire move, wè, kareman. Se idantifye valpa a epi ba l sa l merite, paske sa viv ansanm l ap travay. Sa di misye fè n manke pèdi 5 polisye. Manke pa ti bagay k ap pase a. E sa k fè otorite yo nou dwe sou men nou tou. E polisye yo dwe sou men nou. E ou pa kapab, epi si gen ranfò k ap bay fò n voye moun ki gen bagay nan men yo. E sa k fè polisye t sot nan akademi yo la, fòk gen yon dè inite, fòk te genyen fòmasyon spesyal pou kèlke santèn ladan yo, pou nèg sa yo abitye manyen yon seri de bèl manch, gwo manch, epi nèg yo annik depi yo met pye yo atè, se al mete bagay nan men vagabon. E fò nou rekipere peyi a. Èske n ka kite peyi a kòmsi fini konsa, kote sitwayen pa ka sikile, tout moun pè mache? Se pa lojik, se pa nòmal. Fò nou asime, fò nou pran responsabilite n. Paske peyi a e pou nou l ye. Chaje ayisyen kap soufri ta renmen wi al fè vye rèv yo an ayiti. Chaje ayisyen wi ki ta renmen al fè vye rèv yo an ayiti men kap soufri. Fò n asime. Kote madan TT? Bon, dezi sa egzakteman Theriel Thelus, men ban m pa bò dezi, men pou m di avèk zanmi entènot nou yo, se ke pou enfòmasyon, sa se pou Mibalè, men pou enfòmasyon nan Kwadèboukè, daprè sa ke n gen de bòn sous, bandi 400 mawozo yo, Nèg yo retounen ap fouye yon ansanm de gwo tou nan yon ansanm de espas. Bon, gen moun ki menm rele sa yo ravin. Gen moun ki rele sa yo bwadchèn. Tèlman nèg yo fouye tou yo men lajè. Nan zòn Kafou Marasa, nèg yo fouye de gwo tou pou anpeche ke blende fòs de lòd yo travèse vin ba yo sèvis. Lapolis sa se enfòmasyon ke m ba nou. E gen anpil lòt kote nèg yo vide de gwo kamyon wòch e de gwo kamyon sab pou ke nou pa kapab travèse. E sa ki atire atansyon lenfòmasyon Désir, gen de dominiken ki ap manevre, ap manipile de seri de gwo aparèy anjen lou pou mesye 400 mawozo yo, nan pèmèt ke yo kapab fouye yon ansanm de twou, yon ansanm de espas nan zòn Kwadèboukè, nan zòn Kafou Marasa. Sa vle di, si lapolis kounye a pral mennen de operasyon oubyen de entèvansyon nan Kafou Marasa, nan Site Doudoun, nan Remi, fòk yo trè pridan e fòk yo gen yon ansanm de enfòmasyon, e fòk yo gen de dwòn de souveyans, sa k ap pèmèt ke yo evite pou yo pa viktim, pou yo evite ke blende yo pa tonbe nan de seri de twou, e pou evite ke polisye yo pou yo pa viktim. Enfòmasyon ke m ba nou. Désir FJKL moute o kreno pou l vrèman denonse e kondane, kritike konpòtman gouvèneman Fils-Aimé a ki siyen kont nenpòt 3 kontra avèk 2 konpayi etranjè pou vin kapab kontinye eksplwate peyi sa. Désir, kòman nèg ye Désir? Bèl sitiyasyon, nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn pou vin enfòme zanmi entènot, telespektatè ki branche Men sak nouvèl, Blaise Info, Pany Nouvèl, Vant Kalbas Info, Rasin Nouvèl, Désir V News. Nou trè kontan pou n vin gade avèk yo Blaise Peterson, sa k ap domine aktyalite a. Jiska prezan anpil kesyon ap poze èske gouvènman remanye ke Alix Dieu Fils-Aimé prezante a, èske yo pral gen de volonte pou pèmèt ke genyen solisyon nan pwoblèm ke peyi a ap fè fas? Pwosesis elektoral la, l ap avanse, Kettel Jean Philippe, kòdonatè jeneral pati politik OPL lan, li fè kwè ke pati a deja enskri e li afime ke OPL prepare deja pou pwochen eleksyon ki ap gen pou òganize anndan peyi. Kettel Jean Philippe, se deklarasyon Kettel Jean Philippe, li deklare ke pati OPL e Mete w sou mit Sevè, mete w sou mit, mete w sou mit. Pare pou al patisipe nan eleksyon k ap gen pou òganize nan jou ki ap vini yo. Prezantasyon yon nouvo pwojè ki batize FOB a pnh pa yon delegasyon ki te gen ladann reprezantan Linyon Ewopeyèn, UE, avèk l'OEA, pwojè sa a ki pral finanse pa Linyon Ewopeyèn ki pral ede lapolis pou yo rekonstwi ansanm batiman e ansanm stasyon operasyonèl polis yo. Sa enpòtan. Blaise, sa enpòtan. Repran pou nou, repran pou nou gason m. Linyon Ewopeyèn, kounye a, deside lanse yon pwojè ki batize Fo PH, PNH, padon, ki pral ede Polis Nasyonal Dayiti a rekonstwi yon ansanm baz, yon ansanm batiman, yon ansanm stasyon operasyonèl ki te gen ki te kraze nan dènye jou yo, nan tout dènye evenman ke n sonje ke kriminèl Viv Ansanm yo t ap fè anndan peyi a. Jiskaprezan, ansanm batiman, ansanm baz operasyonèl polis yo, nou sonje, se kriminèl teworis Viv Ansanm yo ki te kraze yo nan dènye atak ke yo t ap fè aprè lè yo te fin leve kont Ariel Henry e yo kontinye sou menm lanse a pou kraze ansanm etablisman, ansanm batiman polis nasyonal la. Enben, Linyon Ewopeyèn avèk OEA yo antann pou yo lanse pwojè sa a ki rele FOB PNH ki pral ede konstwi ansanm espas sa yo. Lè nasyonal la ap gen pou avanse de 60 minit Blaise Peterson, apati de 2 zè nan maten dimanch kap 8 mas kap vini la, selon yon nòt sekretarya laprezidans lan mete deyò. Yo anonse nouvèl lan pou di ke yap pran desizyon sa a. Nan entènasyonal la, prezidan Etazini an, Donald Trump, li anonse jounen jedi a ke yo limoje nan pòs yo sekretè sekirite enteryè peyi Lèzetazini an, la nap pale de Kristi Noem. Sonje, Kristi Noem, li te gen yon konpòtman ki te pwòch ansanm migran yo pa rapò avèk desizyon ke administrasyon amerikèn nan ta pran sou kesyon tps la. Ebyen wi Donald Trump montre ke l pap jwe nan desizyon sa a, li limoje, li revoke nan langaj kreyòl la Kristi Noem nan pòs li, Blaise Peterson, zanmi entènot. Kòmandan chèf Polis Nasyonal Dayiti a, André Jonas Vladimir Paraison, akonpanye avèk plizyè manb wo kòmandman Polis Nasyonal Dayiti a, 3 mas ki sot pase a, 3 mas 2026 an, li resevwa yon delegasyon ki soti nan pwogram Nasyon Zini pou le devlopman, PNUD. Se administratè PNUD lan menm ki te rive nan peyi Dayiti, la n ap pale de Alexander de Croo ki te reprezante PNUD nan kad rankont sila anndan peyi Dayiti. Mesye Xavier Michon te reponn prezan tou pou te gade kisa ke yo kab fè pou ede lapolis lan, akonpanye lapolis la pi byen nan kad travay ke ap gen pou yo fè pou rekipere ansanm tèritwa ki pèdi yo, mete sekirite anndan peyi a, Blaise Peterson, zanmi entènot Jean Wilner Sévère. FJKL denonse nan yon rapò plis pase 6 milya, plis pase 6 milya 200 mil dola ki al jwenn plizyè konpayi nan kad kontra ke yo siyen anndan peyi a. Gwo kesyon ap poze, si ansanm kontra sa yo, ki koute plis ke 6 milya de dola ameriken, pandan n ap di peyi a pòv, nou pa kab ekipe lapolis, nou pa kab ekipe lame, se lajès ke n ap ret tann, ki kote lajan sa yo sòti? Se pi gwo kesyon ki ap poze. Anpil moun ap eseye donk reyaji pou di èske pa sa ki pèmèt ke kominote entènasyonal la rete mòdikis nan do on nèg tankou Alix Didier Fils-Aimé, Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère. Ansyen prezidan pwovizwa Jocelerme Privert, li demanti nan dènye rigè pou fè kwè l pa gen anyen pou wè avèk pòs ke yo bay e madan Assad Volcy, Sandra Polemon, paske anpil moun, sitou Yvener Forester Joseph, te deklare se Jocelerme Privert ki te fè demach paske l estime ke Assad Volcy pa gen pwa pase sa pou te pèmèt mete madanm ni nan gouvènman an. Ou ta ka di, pou Assad Volcy, madanm ni se moun ki pi konn li ki gen egziste atravè lemond nan Karayib la. Se moun ki plis entelijan. Se pa on kado. Se menm deklarasyon an bò kote minis touris lan ki ap pran pil frap deja sou platfòm rezo sosyal yo paske yo wè son minis touris rabòday ki ap gouye, ki ap chante, ki ap karese sou rezo sosyal. Li di se pa devan l ki ba l djòb la. Li di se pa fant djanm li ki ba l djòb la, se pito fòmasyon l ki pèmèt ke yo chwazi l. Malerezman, fòmasyon an li mache avèk etik, li mache avèk dewontoloji, li mache avèk konpòtman sosyetal, li mache avèk mœurs, li mache avèk koutim. Malerezman, minis touris lan sanble te bliye si tout sa yo te genyen Blaise Peterson. Ou sot fèk sot di l la, nan Mibalè e Theriel Thelus e konfime li, li te tande l te di nan men sa k nouvèl, li repete li paske se nou k premye bay nouvèl sa a maten nan mitan jounen an. Ebyen Blaise Peterson, anviwon Selon pye nou nou gen atè nan Mibalè. Se anviwon 5 zèfèyis kriminèl ki vale ak de nesans yo nan atanta sa ke yo fè nan otèl la Casa nan Mibalè. 2 polisye blese lejèman, tankou jan n te di la se konsa ke nou wè Theriel di l, nou bat bravo lakontantman e felisite lapolis ki ap batay avèk enpe de pwofesyonalis pou yo kapab sove ti polisye ki gen volonte pou batay la yo. Paske mabouya fas anba, ou pa konn mal ou pa konn femèl. Move zangi yo nan mitan lapolis lan, se yo menm k ap bay enfòmasyon pou di ke kilè bandi yo kab vin atake, paske yo fè plis kòb nan gang pa rapò avèk kòb ki ap peye yo. Anpil moun kalifye de showbiz, show off, DDO 1, Jacques Adair, desann Chandmas, devan mikwo laprès, y ap kesyone l, l ap tante reponn, l ap fè jimnastik, anpil moun kalifye de show off medyatik. Yo mande avèk Direktè depatmantal polis Lwès 1 an, Jacques Adair pou sispann avèk show off sa yo, se alèv, se aksyon ki ap ret tann, byen ke yo konnen foug li, yo konn kapasite l, Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère. M ap avanse m kapab bay Sévère, daprè enfòmasyon ke n gen dezi ayè jedi an, enben otorite amerikèn yo, yo depòte 140 ayisyen nan peyi Dayiti ke yo rive nan èpòt Kap Ayisyen an. E di, pandan ke gen chanjman k ap fèt o nivo de imigrasyon nan peyi Etazini, yo chanje sekretè, ann di sekretè sekirite, alò, enteryè la, Kristi Noem, enben, yo depòte tou 140 Ayisyen ayè jedi an nan peyi Dayiti. Pou n kapab bay sevè, enben, Désir, n ap site daprè konfrè nou, Roudy Thomas Sanon. Ki ayè jedi ki te 5 mas lan. Misye fè konnen ke, li te gen asavwa si kòm envite l, Roudy Thomas Sanon fè konnen ke, enben sou Ariel Henry, Ariel Henry te voye yon nèg al bay Guy Philippe 50 milyon de goud. Tande byen, m ap repete site Roudy Thomas Sanon. Sou Ariel Henry. Li te resevwa li oubyen li pa t resevwa li? Ah, bon, Roudy Sanon, Roudy Thomas Sanon li fè konnen ke, e menm Assad Volcy konfime sa tou, nèg ki genlè te pote lajan, nèg la pran nan lajan. Li pran ladan li? Wi, nèg ki te pote lajan bay, bay Guy an, selon Roudy e Assad, nèg la pran nan lajan an. M pa konn konbyen li te bay Guy pa la swit non. Hein? Talè Blaise, pa prese, pa prese. Ou wè la, ou pèmèt ke moun yo ap soufri. Ann avanse. Èske Guy te pran lajan an kanmenm? Paske si yon nèg pran ladan l, rès la rive jwenn Guy kanmenm. Li rive a destinasyon. Daprè Roudy Thomas Sanon, se ke lajan sa, li ta rive jwenn Guy. Wè m repete Roudy Thomas Sanon. Mezanmi! A tèl pwen ke Roudy menm fè konnen ke, men kantite Guy ta jwenn nan, kantite Guy ta jwenn nan, Se pa kantite sa ke l te ye, se 50 milyon ke l te ye. Sa vle di si l te wè l manke, moun nan te pran ladan l. Traktasyon, Blaise. Traktasyon pou kraze revolisyon an. Frè m. Traktasyon pou kraze. Mwen menm, mwen, mwen, mwen chita dèyè Roudy Thomas Sanon, frè. Blaise, traktasyon pou kraze revolisyon, pou kraze revolisyon ki ap fèt mantal la. Tande talè sitwayen, ban m kite w avanse. Ajan sistèm nan k ap frape, se ajan sistèm nan k ap frape. Dayè, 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 m pa nan ni traktasyon pou nèg k ap fè revolisyon, m pa ni nan sistèm nan. Afè gade dèyè yo, m pa nan youn nan lòt. E a tèl pwen ke menm Assad Volcy avanse pou l di, li di, gon malere resamman la a, lè l tande dènye kout revolisyon k pral fèt lan la, nèg la te gon 2000 dola ameriken nan men l an Etazini pou l te peye, pou l te peye fèm kay li, li voye l nan revolisyon an. Traktasyon, ki jan l fè konnen? Ki jan l fè konnen se malere a voye kòb la? Sa w di la a? Sa w di la Sévère? Sa w di la Désir? Tande, yon moun ki fè fwa, yon moun ki fè fwa, ki deside bay yon kòb nan yon batay, li pa gen pou l pale anpil, se pou l pran bal li, pran bal li ofon. Kòm si w bay yon kòb nan yon revolisyon, revolisyon p ap leve yon bon maten pou l fèt non. Enben se sa wi. Pa gen bon maten revolisyon ap fèt. Men kounye a, pa bliye m di nou sa. Pa bliye m di nou sa. M pral rete gade tann pou m wè kilè pral gen yon lòt. Èske diskou, wè, onètman Désir Sévère, M pral gade pou m wè eske diskou revolisyon sa ap sou moun ankò. Se fevriye ki fè revolisyon an pa fèt. Se yon bato lame amerikèn ki t al kanpe sou lanmè a anfas anfas Pestel la lakay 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 Guy wi. Se yon bato lame amerikèn wi, te gen 3 E e sa e sa Guy di, e sa fò n repete sa Guy Philippe di. Wi men men se sa Guy di. Men sa Guy di. Se sa k fè revolisyon an pa fèt. Aprè sa revolisyon an t ap fèt klè wi. Ou kwè ou kwè nan sa? Peyi a t ap libere 7 fevriye wi. Ou kwè nan sa? Se bato lame amerikèn yo la ki al kanpe devan kay Guy a, lage Guy nan kouri, Guy nan pwoblèm, Guy panse se li yo vin pran ankò wi. Ou panse ou panse yo bay yo bay Guy tout enpòtans sa? Kòmsi enpòtans pou deplwaye yon pou deplwaye yon bato mete mete devan kot kay Guy a? Ou panse sa? Yo ka yo ka bay Guy l pase Guy se te eleman nèg yo l te ye, nèg yo konnen Men Guy pa gen tout pwa sa ankò monchè. A Guy pa gen tout pwa sa ankò monchè Désir monchè. Non men tande, zam yo te bay Guy yo pa pran yo non Blaise. Ah m pa konnen sa pa enterese m, m pa konn si yo te ba l zam, m pa konn si yo pa t ba l zam, m pa konn si yo pran yo, si yo pa pran yo. Men sa, ki pa gen tout pwa sa ankò monchè. Blaise, istwa nou tande enfòmasyon yo. Guy desann nan anbasad aprè batay ke l fin fè, yo dezabiye Guy, yo pran zam nan men Guy. Se paske te ba l zam, si yo pa t ba l zam ki yo ta ka fè pran zam nan men l? Bon, Antouka, men sa, m pa kwè Guy gen tout pwa sa, kòmsi pou yo ta deplwaye yon bato militè ameriken menm pou Guy nan Pestel. M pa kwè Guy gen tout pwa sa, monchè. M pa kwè Guy gen tout enpòtans sa, monchè. Guy pa gen enpòtans sa? M pa kwè gen tout pwa sa, monchè. Ah, Etazini, monchè. Ah, Guy, monchè, gen tout enpòtans sa, monchè. Guy Philippe, wi k chavire Ariel. Kiyès ki sa? Guy Philippe, wi k chavire Ariel. Bon, li ak Viv Ansanm. Non, non. Viv Ansanm petèt rejwenn misye. Men se misye avèk kesyon revolisyon an. Pa t gen yon manifestasyon ki te ka fèt anndan peyi a, non. Sa, rayi chyen an di dan l blan. Rayi chyen an di yoyo l piman. Li pran, li te pran responsablite a. Men kisa l fè aprè lanmò ajan Bsap yo? Ajan Bsap yo? Sa l fè avèk sa yo? Depi w mouri w antò. Ah ok. Men sof ke sa mwen di m ap klè, m pa pran sevè, m pa kwè aprè 7 fevriye sot pase la a, m pa kwè diskou revolisyon sa pral sòti nan bouch Guy ankò. M doute trè fò ke aprè 7 fevriye sot pase la a ke diskou revolisyon an pral sòti nan bouch Guy e nan bouch patizan Guy yo. M pa kwè sa. M pa rete kwè sa. M pa rete kwè sa. Paske blòf la gen limit. Ti mesye pliryèl la kontinye ap frape li menm. Kiyès sa di? Ti mesye opozisyon pliryèl yo, m wè w kanpe mò di kwi. Wi, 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 wi. Nèg yo ap frape seryezman devan OEA. M wè nèg yo ap frape seryezman ayè jedi a devan OEA. Bon, byen ke m pa konnen kote ap abouti avèk batay yo an, men kòm resamman, Maestra Normil, kòman? Kesnel Normil te di yo pa gen dwa manifeste paske pa gen otorizasyon. Men mwen ayè jedi an la, e m pa t wè lapolis te prezan ta ba nèg yo pwoblèm non, m pa konnen si paske Kesnel Normil genlè pran. Lapolis te prezan pou te sekirize mouvman an, paske se katon wouj wi mwen t ap bay avèk kominote entènasyonal la k ap fè enjerans, rantre koze yo tout longè nan dosye peyi Dayiti. Se katon wouj wi mwen t ap bay. Ou konn sa, ou konn sa, ou konn ki bagay m gen avèk bann nèg sa kòm ipokrit, kòm ipokrit, kòm ipokrit anpil nan nèg sa yo. Yo toujou dakò lè blan vin avèk yon bagay ki nan enterè yo, li pa enjerans. E sa m gen avèk nèg, nèg isi. Lè blan vin avèk yon bagay ki pa, ki nan enterè yo, li pa enjerans. Men lè l pa nan enterè yo, li enjerans. Alòske se tout, kèlkeswa fòm li a, se enjerans ke l ye. Depi 1915 jiska jodi a la, se enjerans k ap fèt nan peyi Dayiti. M vle raple sa pou nou. Depi 1915 a jodi an la, se enjerans k ap fèt nan politik ayisyèn nan. Men kounye a, lè bagay la pa nan enterè nèg la, nèg la di w se enjerans. Men lè nan enterè l, li fè silans. M pa konprann bagay sa non. Kòman nèg ye Sevè? Se yon plezi pou nou ansanm Sevè. Se yon plezi. Sevè? Bonjou Blaise, bonjou Désir, bonjou tout moun, m espere w kopye m. Ou seksyon 5, seksyon 5. Ok. Bon, nou tande sa k di yo. Nou te pran le swen fè kèlke rechèch sou rapò sa FJKL soti. Malerezman, nou, alò, nèg ak fanm ki nan leta kontinye ap gaspiye lajan leta. E w ap wè se jeneralman se nan kesyon tranzisyon yo toujou fè jan de kontra sa yo, paske pa gen okenn rega sou aksyon ke y ap poze. Kòman w ka konprann ke yon peyi ki chaje ak to chomaj la ki pa sispann ogmante akoz sitiyasyon ensekirite la e chète de lavi, pri pwodui premyè nesesite yo k ap grenpe bwa toujou akoz sitiyasyon ensekiritè ki gen anndan peyi an, yon pnh ki ap gade sa l ka fè, menm si gon yon swadizan fòs represyon gang ki prezan, men ki pa pote gwo sipò puiske se enstitisyon polisyè lan ki sanse sou teren an k ap fè dè zefò pou kwape aksyon bandi yo. FJKL nan rapò sa l soti li bay plizyè detay notamman avèk yon kontra Leta siyen avèk yon konpayi pou konpayi sa konstwi 3 prizon pou yo. E se pil lajan ki pral pran. Non sèlman Leta ap peye yo pou konstriksyon prizon an, men Leta ap fasilite yo jwenn lajan pou konstwi prizon an. Se sa k fè, selon FJKL, li kapab depase 6 milya de dola, yon kontra ki konfye ak yon pati resèt dwanyè, ak yon fim etranjè, plizyè dizèn milyon ki deja angaje nan operasyon sekiritè ki enplike notamman izaj dwòn. Nan rapò sa ki pibliye, FJKL mete an koz Leta. 3 prizon ki yon pwojè ki kapab koute plis pase 6 milya de dola. N ap rete plis sou prizon an. Nan kesyon kontra sa a, gen konsesyon ki sou kesyon konstriksyon epi eksplwatasyon 3 etablisman penitasyè modèn ann Ayiti. Selon enfòmasyon FJKL, Enfrastrikti sa yo dwe konstwi. Prizon sa yo, men ki bò yo dwe konstwi. Nan Sous Matla, nan komin Akayè, nan Mòn Kas, nan depatman Nòdès peyi an, nan Paskèt, nan Jakmèl. N ap repran pou zanmi entènot yo. 3 prizon sa yo, men kote yo dwe konstwi selon FJKL. Youn dwe konstwi nan Sous Matla, nan komin Akayè. Youn dwe konstwi nan Mòn Kas, nan depatman Nòdès peyi an. Lapolis pran kontwòl Sous Matla deja, Sévère? Non, bon, si yo pral konstwi prizon la, Désir, y ap pran kontwòl li. Ann avanse, ann avanse. M te dwe koupe w la pou n te gade sa, paske m konnen, malgre yo te di yo te lage dwòn, plizyè bandi te mouri, yo te sezi zam, nou konnen toujou gen bandi nan Sous Matla, pa gen moun ki gen aksè avèk espas sa. Depi w di Akayè, depi w di Akayè, ou di Kabarè, ou di Monwi Blèz. Désir. Ann avanse. Se 3 komin ki kole. Pou w kapab gen yon sètèn libète fò w retire bandi ni nan Kabarè, ni nan Sous e ni nan Monwi. Kou ki estime pou konstriksyon 3 prizon sa yo se 85,4 milyon dola ameriken. 85,4 milyon dola pou konstwi 3 prizon sa yo. Talè, kote pou konstwi a, se FJKL ki ta, ki pwopoze la pou yo ta konstwi, oubyen se la Leta ayisyen di pou yo konstwi? Non, non, sa se kontra. Tout sa, se FJKL fè rapò a pou l bay tout detay, pou l montre ke. Se 3 kote sa yo Leta, Leta mande pou ta konstwi prizon sa yo. Yes, yes. 3 kote sa yo. Sa l di pou Penitansye Nasyonal li menm? Sa l di pou prizon Kwadèboukè? Sa l di pou bay medam yo Kabarè? Sa l di pou sa yo? L pa di pou sa yo menm? Non, bon, piske yo pale de konstriksyon, mesye, se de nouvèl prizon, pa gen kesyon amenajman. Prizon sa yo se amenajman yo ye, yo merite. Non, Kwadèboukè a kraze nèt wi. Kwadèboukè a kraze nèt, Mibalè a kraze nèt wi. Èske Kwadèboukè? Non, non, ann pran, m pa kwè Kwadèboukè kraze. Non, mesye, Kwadèboukè kote mesye yo te a sa kraze, sa pou mwen sa kraze nèt si m pa twonpe m. Non, non, men Linyon Ewopeyèn avèk OEA fèk gen yon pwojè ki rele FOB ke yo ap fè avèk pnh pou eseye dòt wè kijan yo kapab reyamenaje ansanm batiman ak ansanm baz operasyonèl polis nasyonal la. Nan ki zòn? Nan ki zòn? Nan ki zòn? Yo pa presize. Èske sant kaseral yo ladan, Blaise Désir? Èske se pa komisarya sou komisarya? Èske sant kaseral yo ladan? Men sant kaseral yo bokou plis ke enpòtan ke ansanm sou komisarya ak komisarya yo, paske. Non, la se analiz ou ye la. La nou nan analiz Désir. Fò genyen eklèsisman sou sa k di a. Èske se, paske pa bliye bandi yo kraze yon pakèt komisarya sou komisarya. Èske se de sa y ap pale? Èske se de sou komisarya, komisarya oubyen antèn? Oubyen èske sant kaseral yo enplike nan reyamenajman ki ap gen pou fèt bò kote PNUD? Men bò kote kontra leta siyen se konstriksyon nouvèl, nouvo sant kaseral ki diferan avèk amenajman ki ap fèt, ki ap fèt bò kote PNUD. Ok? M plis kwè se komisarya sou komisarya. Paske depi w pale reyamenajman sant kaseral ki kraze yo, l ap koute anpil. Yon bon ti kòb. Alò pou prizon yo, jan n di an, se 85,4 milyon dola ameriken. Montan sa li reprezante yon pati nan ekwasyon finansyè la daprè FJKL. Konvansyon prevwa an efè Leta ap bay konsesyonè yo, sètadi moun k ap gen pou konstwi prizon yo, 22 dola ameriken pa detni chak jou. E pandan yon peryòd ki kapab atenn 50 lane. Sa vle di, lòske yo fin konstwi prizon yo, mesye, chak prizonye ki nan sant kaseral la, Leta peye 22 dola pou li. Ki Leta w pale? Ki Leta? Leta ayisyen, Blaise. Leta ayisyen. Ki Leta? Se pa an Ayiti n ap pale, Blaise. Leta ayisyen. Ann avanse, ann avanse. Kòm se rapò a, kòm se rapò a, ann li rapò a. Non, wi, bon, Blaise ka gon lòt leta, wi, se vre. Blaise ka gon lòt leta nou pa konnen. Non, bon, m pa konnen. Non, men m ap mande ki leta, leta vòlè, leta koupiyon, leta malpwòp, leta malpouwont sa a. Mesye, pa bliye, Penitansye Nasyonal epi gon sanm prizon toujou, mesye. Gon ekip bon moun la ki enkasere nan prizon la a. Moun yo gen nenpòt 7, 8 an, bro. Ou pa janm pase devan jij yo. Ou pa konn wè, e, gade, bon, Sevè ban m di sa, Sevè. Sevè konn sa trè byen. M ap kite w avanse. Fò n fè moun yo konprann sa trè byen. Resaman, pandan ane 2024 lan, si m pa twonpe m, oubyen 2025 lan, gen Kado a, Kolektif avoka k ap defann dwa moun yo, Mèt Arnel Rémy, li t ap fè yon pelerinaj nan plizyè prizon nan peyi an. Mesye, èske n pa t konn wè eta fizik moun sa yo. Paske pa gen manje nan prizon yo, moun yo pa bwè bon dlo, moun yo moun yo fè malnitrisyon, moun yo gen maladi enfeksyon, sa vle di moun yo ap mal viv. Alòske leta te konn gen lajan pou moun sa yo wi. Kounye a la ou panse ki pwojè serye la, ba yo defo ka tou bay lajan wi. Men leta k pral vini an. Jakmèl la, se tanzantan. Prizonye ap mouri grangou, maladi ap touye yo anndan. Wi, Jakmèl, Gran Gwav, Ti Gwav, malnitrisyon. Mesye, ann serye mesye. Yes, yes. Tanzantan prizonye ap mouri nan zòn sa yo. Fò n fè rapèl sa pou moun yo wi mesye. Fò n fè rapèl sa pou moun yo. Erezman achiv yo la. E pa n ap envante. Ann avanse Sévère. Wi, wi. Jan n di an, Leta ap gen pou l vèse 22 dola ameriken pou chak prizonye k ap nan sant kaseral sa yo, e peryòd la kapab atenn 50 lane. Kontra a gen ladan yon kloz ki garanti yon to minimal okipasyon 75 pousan etablisman yo, sètadi omwen fò espas ki loje prizonye yo, fò gen 75 pousan prizonye ladan. Sa ki sinifi leta kapab amne pou fè pèyman menm si prizon an pa antyèman ranpli. Ban m kanpe, kanpe la, kanpe la Sévère, kanpe la, fò m fè kanpe la. Penitansye Nasyonal te konstwi pou l te pran alarigè 800 konbyen prizonye? Penitansye Nasyonal, ke n konsidere kòm pi gwo sant detansyon nan peyi Dayiti. Li te konstwi pou l te pran plis ke 800 konbyen prizonye? Leta kraze l. Lè l kraze, lè nèg yo kraze l an 2000, avantyè la an 2024, si m pa twonpe m. Li te prèske avwazine a plis ke 5 a 6 mil prizonye anndan l wi. Penitansye Nasyonal. Lè yo te konstwi l, li te konstwi pou l te pran ant 800 a la rigè 900 a 1000 moun. Lè Viv Ansanm kraze l, le 29 fevriye oubyen 3 mas 2024, li prèske avwazine ant 5 a 4 a 5, 6 mil prizonye. Kounye a, kòman ou pral respekte 75 pousan oubyen 75 m pa konnen konbyen moun pa selil jan yo di l lan? Bon, bagay defwa ap dekri yon ansanm de sitiyasyon. Men vòlè k pral vini la yo, kòm minis jistis, kòm otorite, nou konnen, m ta swete, m ta swete m ankò vivan pou rapò sa a, m ta swete m ankò vivan, m ta swete m ankò ke m nan laprès, m ka pale, pou m rale sa pou yo kòm achiv. Ann avanse. Avanse Sévère, avanse. Wi, m konnen, men fò m ede moun yo konprann ti bagay sa tanzantan. Enpòtan. FJKL estime fakti total la kapab depase 6 milya de dola. Li fè kalkil lan. Lòske konstriksyon an fini, kòb y ap peye pou chak prizonye yo, li kapab depase 6 milya de dola. Pou òganizasyon estrikti kontraktyèl lan kreye yon dezekilib finansye enpòtan kote revni konsesyonè yo sekirize sou lon tèm, tandiske risk ekonomik yo ta an grann pati asime pa Leta, yon finansman ki soulve anpil entèwogasyon. Rapò souliyen egalman konsesyonè yo pa ap mobilize yon pati limite nan fon nesesè pou konstriksyon enfrastrikti sa yo. Yon pòsyon enpòtant finansman kapab gen obteni gras avèk anpwen ke y ap gen pou fè, kote Leta ayisyen ap kouvri garanti yo. Bon, nou konnen plizyè fwa sa konn rive. Nou sonje gon konpayi, maison de voiture, ki te bezwen vann Leta machin, yo fè Leta prete yo kòb la, y achte machin nan, yo vann Leta. E plizyè fwa sa ap rive. Menm Leta prete yo kòb la pou y achte machin nan epi yo vann Leta machin nan. FJKL entèwoje l egalman sou kondisyon kote konvansyon ta konkli evoke yon pwosedi gre a gre san apèl dòf piblik alòske règ relativ a mache piblik la prevwa jeneralman yon miz an konkirans pou pwojè anvègir sa. Sètadi se moun konpayi an, y annik rele, paske jeneralman lòske gen de kontra de grann anvègir konsa se apèl dòf ki lanse, Dayè se poutèt sa genyen CNMP, kesyon mache piblik. Yo lanse apèl dòf epi yo di men kisa yo bezwen, tèl antrepriz ki enterese, men ki kritè, e kontra sa, se Leta ki annik rele konpayèl li, epi vin siyen kontra. E jeneralman, jan nou toujou renmen raple sa, chak moun ki pèmèt kontra sa siyen yo gen pousantaj yo ladan. Kòman ou ka ou konprann ou pral angaje yon konpayi, li ka menm rive jiska 50 lane mesye. Se 2 jenerasyon. Jiska 50 lane, 2 jenerasyon. Ki nan ki pouvwa w ye ou nan yon pouvwa tranzisyon pa menm yon pouvwa lejitim. Mesye pa san rezon, mwen menm m te di nou sa lòske kominote entènasyonal la t ap sipòte Alix Didier Fils-Aimé. M te di sa Alix Didier Fils-Aimé ofri entènasyonal la li gwo nèg anpil. E tout enfòmasyon sa yo ap konfime sa m te di an. Ou wè Erik Prince ap byen pase la avèk konpayi li an, mèsenè li yo. W ap wè akote de kesyon bay konbat gwoup ame yo, genyen tou kolekte taks sou fwontyè yo nan dwàn yo. La s on lòt kòb ankò. E pa enkyete w la ou gen dwa wè menm konpayi sa k pral konstwi prizon yo, li gen dwa fè pati de chèn antrepriz Erik Prince lan. Paske jeneralman lè milti milyadè sa yo gen antrepriz, yo nan tout sektè. Yo gen se chèn dantrepriz yo genyen. Yo gen dwa nan sekirite, yo gen dwa nan konstriksyon, yo gen dwa nan imobilye, sa di se chèn antrepriz yo genyen. Menm moun nan ka benefisye de tout kontra sa yo. E an retou, pou ke yo Etazini kapab bay pouvwa sa sipò. Men malerezman, apre li Alix Didier Fils-Aimé pa nan tèt peyi a ankò, l ap jis pran avyon l vire do l l ale. E la li te, epi li te antre al jere djòb la wi. Ebyen li pap bezwen konnen ki konsekans ansanm de desizyon l ap pran yo. Menm jan avèk manm KPT yo. Manm KPT yo pran yon pakèt desizyon epi sa te vle rive, sa k pran tikè yo pati, sa k retounen lakay yo. Men yo pa reflechi avèk ansanm de desizyon yo pran ki ap gen konsekans sou plizyè jenerasyon. Yo pa reflechi ansanm de kontra yo fè leta siyen avèk de konpayi l ap gen konsekans sou plizyè jenerasyon. Men sa k nan tèt yo, yo fè pousantaj pa yo a, yo fè kominote entènasyonal la plezi. Pandan tan sa, manm nan mitan popilasyon ap kontinye peye. Nou ka pran egzanp Petro Caribe. Nou ka pran egzanp sa. Ou tande Venezuela siyen akò fasilite tach la epi gon pakèt lajan. Nèg yo gagote, kiyès ki pral peye kòd kase a? Se nou menm. Se sou lajan taks nou menm, chak grenn sirèt nou achte, chak grenn sachè bonbon nou achte, leta pran taks sou nou. Chak ane fiskal pral kòmanse, fò w al fè matrikil fiskal ou, fò w al renouvle matrikil fiskal ou, fò w al fè de seri de bagay DGI. Lè w al fè lòt tranzaksyon, lè w al fè lòt sèvis nan leta, yo toujou gon kòb yo mande w, se sou nou yo pran l. Men nèg ak fanm ki te angaje leta, ki pran lajan leta, fè achte machin bay ti boubout yo, pran de seri de nèg ki jounalis ki te la pou fè travay la, se kesyon enpasyalite, bay nèg sa yo machin, bay nèg sa yo kay, bay nèg sa yo lajan, epi yo fin nèg sa yo vin defann yo kòm kwa ansanm de desizyon yo pran li nan enterè pèp la. Men kou yo pa gen pouvwa ankò, premye kote y ale se èpòt y ale. Epi yo kite peyi an. Yo kite ou menm k ap viv anba tant, ou menm k ap viv lòt kote, ou nan sitiyasyon difisil pi rèd toujou. Maten ou leve ou pa ka achte yon sachè pen, demen si Dye ve sitiyasyon p ap chanje. Okontrè, olye pou w ka achte yon sachè espageti, ou pa menm gen kòb pou achte sachè pen ou te manje yè a. Nan tout kòb sa yo, e jan m te di l yè aprèmidi nan emisyon mitan jounen an, malerezman, lòske pouvwa a toujou bezwen angaje Leta nan jan de kontra sa yo l konnen sa ka fè, sa ka gen denonsyasyon piblik, li vin avèk yon lòt dosye pou ke li pase an dous, pou ke kontra ki siyen an l pase an dous. M ka konte sou dwèt mwen konbyen medya k pale de rapò sa. M ka konte sou dwèt mwen konbyen medya an liy ki ekri sou rapò sa, mesye. Men w a wè yo tout ap pale de enstalasyon minis. Y ap pale de enstalasyon direktè jeneral. Y ap pale de enskripsyon pati politik nan kaye P an. Nèg yo pa pa sire kontra, nèg yo pa pa sire kontra yo nan men ministè yo? Yo pa pa sire ti kontra piblisite yo, ti bagay yo nan men ministè yo, Sévère? Ou pran nèg yo pou egare? Ou pran nèg yo nan bagay ki òlalwa? Sa òlalwa Désir. Oh, enben, pou yo menm bagay sa òlalwa monchè. Sa òlalwa monchè, pou nèg yo monchè, se enterè nèg yo wi. Se flè k ap voye nan moman la, pou ka sonje monchè, minis wè, al gade sou platfòm radyo a, w ap wè kisa k te ekri pou ou minis. Ou pa wè ti Youri la ki t al nan enstalasyon Sandra Paul Raymond la, li tou anonse li pral vis delege. Vis delege awondisman de Pòtoprens. Ti Youri gentan tou anonse men djòb li pral genyen. Yo gen dwa pwomèt li l wi Blaise. Depi wè l di l yo ka ba li l vre wi. Bon jan pouvwa sa bay moun la monchè ti Youri ka bay. Non, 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 li gen dwa lanse apèl la tou mesye. Li gen dwa lanse apèl la tou. Gen defwa e sa nèg yo konn fè. Yo lanse apèl la, yo tire balon, si l gòl li gòl, si boul la al deyò ok, men yo konnen yo te choute kanmenm. Apèl mwa, apèl mwa pou yo retounen apèl la. Wi, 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 apèl mwa. Oubyen yo gen dwa bipe tou. Si yo voye apèl mwa, ou gen dwa pa wè mesaj la. Yo bipe. Petèt wa wè apèl manke a. A di, tout sa, nèg yo okipe nan kesyon politik. Yes. Nèg yo okipe nan kesyon politik, men kesyon ki ap angaje Leta, ap angaje pèp la pandan 2 jenerasyon, mesye. Si n pran nan 50 an, mesye, ou wè konbyen prezidan n ap pase? Si echeyans elektoral yo respekte. E 10 prezidan wi mesye. Si echeyans elektoral yo kenbe wi. 10 prezidan pou kontra sa e san konte lòt kontra ki angaje leta notamman kontra kesyon pou kolekte e taks nan sou fwontyè yo avèk ladwann. Kontra sa li menm li 10 an. Ou sa se sa n konnen mesye. Men w pa konn konbyen kontra anba tab ki siyen ke nou menm nou pa konnen. Nèg yo vann peyi an sou nou nou pa konnen mesye. Ou gen dwa ap mache la dezi epi yo pran yo depòte w nan pwòp peyi w, yo di w peyi a pa, depatman latibonit nan pa pou w, Gonayiv pa pou ou oubyen ti rivyè latibonit pa pou ou non. Lè w mande sa k fè sa epi yo moutre w papye yo di leta vann pati kote w abite a. Sevè m ap goumen anpil, m ap tire anpil kout wòch dèyè leta. M ap anpile wòch men pou m tire wòch dèyè leta. M fèt ayisyen, m deside ret ayisyen. Letan pou tire wòch, se gade w ap gade w ap wè. Kòman nan ti bagay yo konn mete ayisyen Repiblik Dominikèn. Nan ti kalòj yo. Nan ti kalòj yo. Se gade w ap gade w ap. Gade w ap gade. W ap wè yo arete w epi al mete w sou fwontyè a, w a degaje w. Se yon pakèt desizyon ki ap pran pou fè kominote entènasyonal la plezi nan lide pou yo atenn objektif yo, pou yo satisfè bezwen. Ou wè, lòm nan, lè l goute pouvwa li ensasyab, epi l di l pa kyè de konsekans paske pitit li p ap viv ann Ayiti. E pitit mwen, pitit pitit ou k pral peye sa. Pitit li Etazini, se la Etazini l fèt, se la l al lekòl, e la l al nan inivèsite, e la l ap travay. Pitit li pa gen okenn enterè pou vini ann Ayiti. E si pitit li ap vin ann Ayiti, pitit li ap vini kòm chèf. San okenn apatenans avèk peyi an. San pa gen okenn apatenans, pa konn kilti lan. Se nan televizyon l ap tande paske li leve nan kilti amerikèn nan. Li leve nan kilti kanadyèn nan, kilti fransèz la, e l al leve. Li pa gen okenn apatenans avèk Ayiti. E sa k fè tach la pi fasil pou li, pou l kontinye vann peyi a avèk blan. Pou l kontinye siyen kontra pou fè dè firm etranjè plezi. Paske l pa gen okenn apatenans, li pa gen okenn, si l pa gen okenn apatenans, li pa gen okenn enterè pou travay nan enterè mas pèp la. E pwoblèm sa n genyen. Nou gen pwoblèm moun ki pa gen okenn apatenans. Nèg la vin minis la, ou tande nèg la peye tikè l te vin minis. Lè l rive la, yo pran yon lòt moun sou li. Ki bò l te ye? Li te aletranje. Bon, lè moun nan fèt aletranje, bon, wè moun nan etidye l al etidye aletranje, ou wè l gon lòt mantalite, lè l vini l dechèpiye Leta. Alevwa pou moun nan fèt aletranje, li leve aletranje. Oubyen li fèt ann Ayiti depi lè l bebe, depi lè l piti, li kite peyi an, kisa w vle l fè lè l parèt la? Bon, enterè l pa anndan peyi an, bon kisa l pral fè pou l nan enterè kolektif lan? Si l pa gen okenn apatenans, e nòmal tout sa l ap fè yo, li p ap janm nan enterè mas popilè la, l ap nan enterè yon ti gwoup moun, ti gwoup moun ki te mete l la. L ap nan enterè kamarad de klas li ki te nan inivèsite avè l, kamarad de klas li ki te nan lekòl la avè l, rele l vin fè pati de kabinè l, petèt li ka gon de vye grenn ayisyen ki fèt atè a la, kòm li pa konn reyalite a pou vin di l reyalite, epi apre sa, li kontinye fè lajan. Lè l fin fè lajan, peye tikè epi retounen nan peyi. Bon, e anpil fwa se sa ke nèg yo fè. Tout gwo pòs anndan peyi a, se de dyaspora ke yo bay li. Paske gen anpil nan minis yo la, gen bri ki ap kouri sou yo, menm paspò ayisyen yo pa genyen non. Men sa pa anpeche ke yo minis kanmenm wi. Se yon gouvènman ki gen anpil outsider ladan li. Se yon gouvènman ki gen yon pakèt towo begle ki te gen relasyon avèk nèg yo nan politik epi yo rale yo. Yon nèg te, yon nèg te la, enben li rale yon zanmi l pou vin la, pou vin pou, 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 pou vin fè, pou vin fè yon kòb. Pase l gade nan espas lan, se yon vachalè, li jwenn lèt la l ap bwè, epi l rale. Li rale li mennen l vini. Men m panse ke nou bezwen batay, nou bezwen batay jenn gason avèk jenn fanm ki anndan peyi a pou fè respekte dwa pa yo. Paske nou pa kab fè politik, se politik ke, tankou jan lòt la te di l, li p ap fè, li p ap fè politik pou bay chwal galonnen. Ok? Li p ap batay pou pèmèt lòt nèg vin rekipere batay la, tankou jan sa te fèt an 2004. Li te goumen, l goumen, l goumen, l goumen, l fè batay la, malerezman, se gwo Jera Latòti, kominote entènasyonal la, te pouse nan fif nou, pouse nan wèl nou. E n ap gade, anpil batay fèt la a, ebyen, kominote entènasyonal la rete mòdi ki se kanpe rèd. Li di Alix Didier Fils-Aimé pwen n fè pa, paske avantaj nou rèd nan men nou, ou ban nou sa nou bezwen an, Nou ta pral nan goumen avèk lòt moun ki petèt gen kouy, lòt moun ki petèt gen santiman patriyotism, enben, ban nou, rete la, ou p ap fon pa, w ap rete la jiskaske ou pa kapab ankò. Pa gen kesyon eleksyon ki ap pale la, paske pa gen volonte pou eleksyon fèt vre. Nou tout nou klè, mesye. Si nou pa wè klè, nou pa wè. Men bagay la klè devan je tout moun. Lè ou tande nèg yo lanse pwosesis elektoral pou pati politik al enskri, radòt k ap fèt. Radòt. Dayè nèg yo te rate momentum nan. Depi sou Jovenel Moïse. Jovenel petèt nan verite l, mwen m nan manti mwen la a. Jovenel mennen peyi a nan kawo sa a ke li ye a. Petèt li fè l envolontè. Jovenel pa òganize yon eleksyon anndan peyi a non mesye. Depi sou Jovenel eleksyon kolektivite teritoryal yo òganize jiskaprezan se menm se menm moun sa yo wi oubyen kèk ladan yo pran 2 arete prezidansyèl yo chanje wi. Kazèk yo rete nan pòs yo wi. Ou konnen aprè lanmò Jovenel Moïse Se te 2 ka wi li te ye wi. Se swa yo te ale nan konstitisyon an ok nan sa ke li te prevwa pou te desann nan palman an pou te gade atravè sena a e chanm dè depite tankou jan li te fèt pou Privè te rive prezidan pwovizwa. Malerezman, pa t gen palman non, palman te kraze. Oubyen se te konsèy minis lan ke yo te gade. Mesye, depi lè yo te fin revoke Jean Henry Céant, ann gade. Se te deriv total anndan peyi a. E sa pèmèt ke nèg yo jwenn opòtinite pou yo kontinye kenbe statu quo a. E ou wè, nan remaniman ministeryèl ki fèt la a, Li pa enspire konfyans paske ou wè se menm moun yo ki rejenere nan yon fason oubyen yon lòt. Epi n ap pale de de pak, de pak de gouvènabilite. Pour la stabilité et l'organisation des élections. De l'organisation des élections. Nèg yo ap pale di mo franse. Franse pwenti, franse zizi. Depi wè nèg yo bezwen vòlè se sa ke yo fè. Paske se vre yo di peyi nou an li gen 2 lang ofisyèl. Men manti. M pa menm kwè gen 30 pousan popilasyon k pale franse. Men depi w wè nèg yo bezwen vòlè, kwè m, y ap pale franse, y ap pale tilititwi nan zòrèy moun yo pou kapab vòlè, pou kapab fè afè yo pi byen. S on pak mètdam, s on pak koken, s on pak mafya, on pak prive antre aktè yo nan sektè prive dèzafè lan, atravè kominote entènasyonal la ki ba yo lòd pou yo chita ansanm, yo deside al chita, epi gato a separe. Yo rale yon pakèt bouzen politik vin mete yo, vin resisite yo nan figi moun. Yo rale yon pakèt chyen politik ki ap chache zo, ki grangou. Paske yo tout tan kenbe, yo kenbe teyori sa a, vant afame nan pwen dorèy. Si vant yo pa plen, l ap difisil pou yo vin pale politik. L ap difisil pou yo rantre antre lè liy, vin fè desizyon pou peyi a. Se yon pakèt gwo vòlè makiye wi mesye. Vòlè, vòlèz. Yo aranje, yo aranje nan sans sa. Yo pran responsablite pou yo vin dechèpiye Qu'est-ce que c'est ça? Kòmsi on moun ki vin minis, li gen chans pou l fè mari l plezi, on ti sipriz, on mont 18, 16 mil dola ameriken. Mwen m swete ke otorite yo, ansanm ògàn ki la yo, deklarasyon patrimwàn rantre moun sa yo, fòk y al chèche chif dafè yo. Pou yo konnen kisa yo gen, paske si yon moun ka, yon ti kado de wouf, 18, 16 mil dola vèt kon powo, li gen ti bagay nan men l. Kounye a pou l kab yon vrè sèvitè. Fò kab vin yon vrè sèvitè, paske pwoblèm, pwoblèm machin nan rezoud, pwoblèm kay la rezoud, pwoblèm manje a rezoud. Anpil fwa, nou fè koken, nou fè mètdam, se paske nou grangou, nou dèyè manje. Nou dèyè lajan. Men sa pa ka di m ke moun sa a li gen lajan. Fòk li sèvi peyi a. E se de pòs kle estratejik pou la repiblik. Ke pèp la gade chak minis ki enstale la yo. Chak direktè jeneral ki enstale la yo. Gade yo nan je. Men nou klè mesye. Gen de direktè jeneral ke yo enstale la, yo pa gen anyen de peyi ke yo pral yo pral regle. Se tou senpleman aseni lari a. Aseni lari a se pa al netwaye l pran bale, pèl, pikwa, bouwèt pou ranmase fatra non. Men se pote lajan, ranmase lajan atè a ki ta dwe fè devlopman dirab tou senpleman pou yo alimante vyolans, pou kenbe tan pa yo a pandan yo la. Wè ansanm minis sa yo ki fèk enstale la alèz, ansanm direktè jeneral sa yo, y ap batay anpil pou yo kenbe vyolans anndan peyi a, pou yo fè tan pa yo a. Al mande Elionor Devalon, ki te nan CAS. Al mande Edwin Tonton. Al mande Edwin Tonton. Lè l t ap bay lajan, se, m pa kwè se pou pwòp tèt yo non ke yo t ap bay lajan. Se dikte ke yo te resevwa, se lòd ke yo te resevwa de nèg ki pi wo anlè tèt yo wi. Lè yo nan kouri, yo nan kouri pou kont yo. Al mande Magalie Habitant. Magalie Habitant se yon mouda chire. Avèk ti po devann ke l ye, e anpil fwa lè l wè nèg ki nan ki nan près lan ap frape l trè di, yo pa vle pran lajan nan men l, li konvenk yo avèk avèk ti po devann paske l se yon bèl fanm. Nèg yo sèvi avèk Magalie Habitant. Menm nèg politik, nèg politik sèvi avèk Magalie Habitant, ni nan ti po devann, ni nan ni nan direksyon ke yo te mete l la. E vye Moïse Jean Charles, yo di se te ti boubout Magalie Habitant, ou konprann, ki t ap fè sòti avèk Magalie Habitant. Se pa ti bagay piti. Jodi a Magalie Habitant pa nan kouri pou kont li. Magalie Habitant nan kouri pou kont li. Li nan kouri pou kont li, li nan pwoblèm pou kont li. M pa tande youn nan moun sa yo pran pozisyon pou Magalie Habitant. E se yo ki mete l kote li ye a. Yo fè kidnaping politik yo, kiyès yo voye al negosye? Magalie Habitant yo voye al negosye. Pou yon vye pòs SNGRS ke l gen. Yo t ap prepare la pou yo te foure l nan wèl nou pou majistra Pòtoprens, yo te fè l lanse yon kesyon asenisman nan santrevil. Magalie Habitant al nan prizon menm menm moun yo l pa gentan peye. Wè la, yo fon ti kalme dosye a. Magalie Habitant pral lage. Magalie Habitant pral lage wi Blaise. Yo pral libere moun sa yo. Yo pral lage? Yo fon ti kalme dosye a. Oh m tande. Yo fon ti kalme dosye a. Kote w jwenn avèk enfòmasyon sa a Désir? Kòman yo pral lage a? Yo fon ti, enben, e pa nan prizon li ye, li pral pase devan jij, li pral lage. Yo fon ti kalme dosye a, epi, men, enben, lè w tande ansyen depite Ti Rivyè Latibonit la lage, e wa sezi tou. Nan konsansis politik nan pak sa kote bon kounye a si w tande Magalie Habitant, Profane Victor siyen pak pak sa avèk avèk premye minis Alix Didier Fils-Aimé sa w ap di? Gen anyen ki enposib isi. Tout bagay posib isi wi. Mwen mwen kwè ke nou bezwen aranje n pou n mete kouy, pou n mete gason nan gason nou. Pou n sove la patri, paske la patri an danje, Blaise Peterson Jean Wilner Sévère. Ann avanse Sévère, paske m vle, m vle, m vle w avanse tou. Bon, antouka, alò, Sévère, m tande de soti la gen Kettel Jean Philippe ki al enskri OPL jodi a, m pa konn ki branch OPL al enskri a. Wi, wi, wi. Ou te di OPL la gen 2 branch. Men pa bliye se 2 OPL, bon, m ap gade si lòt branch lan prale li menm. OPL mesye dan le tan, se te yon pati ki te kredib wi menn. Anpil moun te reve antre nan OPL wi menn. Fusion, RDNP, se te se 2 pati politik anpil jèn te toujou swete entegre. Men malerezman pati politik sa yo, yo vin antre nan kesyon de se de gouvènman la. Mesye, m pa konn depi kilè non, pa gon pouvwa, menm lè se tranzisyon oubyen prezidan eli pou pa tande fusion pa gon ministè oubyen OPL pa gon ministè oubyen yon direksyon jeneral non. M pa sonje depi kilè non. Kou w pran Preval ou tande dezyèm mitan, ou tonbe nan Martelly, ou ale sou Jovenel, Sètadi, yo toujou genyen yon ministè oubyen yon direksyon jeneral kanmenm. Nan OPL Fònan 2 la, Kenel Jean Philippe di yo rete atache, sa yo te mande a yo pa jwenn li. Yo rete atache, men gen yo di ke kounye a y ap batay la pou y al gen yon kongrè la pou ke yo gen yon nouvo direktwa anndan pati an, epi apre sa y ap batay la pou ke yo al patisipe nan eleksyon, piske jeneralman yo toujou patisipe nan tout nivo lòske gen eleksyon. Mwen m ap tann lòt gwoup lan mwen menm, m ap tann lòt gwoup OPL la, kisa y ap fè, èske yo pral enskri tou? E si yo enskri, kiyès KEP ap kenbe? Paske si w vin enskri, yo p ap refize enskripsyon. Mentnan, se lòske Non, men kounye a, non, men pa gen pwoblèm, Sévère, pa gen pwoblèm. Paske gen de pyès, gen de pyès, se pyès orijinal ke KEP a mande. Kounye a nan men kiyès pyès orijinal sa yo ye? Èske w konprann sa m di w la? Non, men kounye a la, ke yo vin avèk pyès yo. Enben, se sa m pral di w. Si yo, si Ketèl Jean Philippe vin avèk pyès yo, Lòt gwoup la vin a pyès pa l, ke yo vin avèk pyès yo, e moun ki gen bon pyès la y ap pran l. Men an Ayiti, nou tèlman ka fè pyès. Se pa bagay devan de je w ap pale m la. Bagay devan de je. Raketè devan de je. Nou tèlman ka fè pyès la, Tizan. Kounye a la, si lòt la vini vin avèk bon pyès la, yo pral mete KEP a nan ti soulye l. Non, KEP a pral fè tiraj. A e B, kiyès k ap sòti? Pile fas. Oubyen Tonton Palmis. Vwala, Tonton Palmis, pile fas. Yeah. Non, men se serye, mesye. Se serye. Paske, men m sonje lè m te ankò pi jèn, ou konprann? Lè m te apèn entegre nan radyo, m te apèn ap konprann sa k rele politik ann Ayiti. OPL, monchè, se te yon bagay kòmsi anpil jèn te renmen antre nan OPL, kòmsi, yeah, men, mèt la, dènye bagay ka pete sa la, kraze OPL plat, e dènye moun ki te petèt bay OPL kredibilite, se te, e, se te nèg sa wi, kòman? Nèg avan yè la wi. Edgar, non, Sauveur Pierre Etienne, bon, malgre tout sa ka kritike l, men l touke bon, li byen ke, byen ke l fè afè pa l kounye a, pandan kote l ye nan peyi kote l ye a, l fè afè pa l wi kounye a. Li pa nan OPL lontan. Men malgre sa, te gon ti, te gon ti rezèv ki te rete, te gon ti rezèv ki te kenbe. Men avèk Edgar la ki vin nan bagay ka pete sa la, mesye. E mèt la, se son wont. Edgar, yo te konsidere Edgar kòm rezèv, wi, nan nèg, nan nèg OPL. Men lè w vin gade Edgar la, mèt la, son bagay wont, son wonte. Bagay wonte. E m pa kwè laprès radyo pral ouvè mikwo bay nèg sa yo radote non, mesye. Nèg konseye sa, m pa kwè laprès pral bay nèg sa yo mikwo pou nèg yo radote non. W ap jwenn kanmenm. Ki, kilè? Kiyès pral pale la? Kiyès pral pale la? Ah, ou pral envite nèg sa yo vin pale radote nan radyo? Bon m di w, 9 konseye sa yo? Bon m di w, ala lè nèg sa yo te nan pouvwa, yo pa gen jounalis yo te jere, Blaise. Non, sa se sur. Enben, menm jounalis yo te jere a, y ap ba yo mikwo. Men sa yo pral di? Non, yo pral kontinye pran pòz y ap defann pèp. Kisa yo pral di ankò? An, ou panse yon nèg tankou Lesly Voltaire la pral ka defann pèp? Yon nèg tankou Fritz Alphonse pral ka defann pèp la nan moman an? Oh, e politisyen ayisyen yo di w, politisyen ayisyen menm lè l fè bagay la, l ap fè figi l di pou l moutre w ke l pa, li pa responsab wi. Bon, kòm kounye a gen rezo sosyal lan, avèk telefòn nèg la, nèg la ka fè yon entèvyou avè w epi li rann li, li rann li viral. Bon, jodi a nèg yo pa, nèg yo pa, nèg yo pa menm bezwen près tradisyonèl la ankò. Nèg yo pa menm bezwen radyo, televizyon ankò. Nèg yo paske nèg atravè rezo sosyal la kounye a, nèg yo pa menm bezwen bagay près tradisyonèl ankò, menm bagay. Epi papa, près tradisyonèl la rete sa, rete sa li ye a wi. Wi, rete sa li ye a, men nèg yo kounye a, nèg yo kounye a pi fasil ka vle jere yon nèg nan medya an liy yo. Pase nouvèl la ale pi rapid. Wi, men gen de kredibilite ou mèt di m sa w vle, y ap toujou fè près tradisyonèl lan. Fò n dakò sa. Y ap toujou fè l li. Men kounye a, nan moman pral gen eleksyon anndan peyi a, si pral gen eleksyon, monchè, yon nèg près, près, wè près an liy nan, monchè sa, nèg yo pral, nèg yo pral itilize l anpil. Nèg yo pral itilize l anpil paske yo konnen ke dyaspora pral konekte e telefòn moun nan pral atravè yon telefòn smartphone, l ap gen enfòmasyon, nèg yo pral itilize sa anpil, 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 anpil. Antouka, Désir Sévère, men. Sitou KEP a pale de dyaspora ki gen dwa de vòt nan dènye eleksyon yo, selon sa yo fè kwè. Bon, n ap rete tann pou nou si pou nou wè sa pral fè. Men, mèsi anpil Sévère, n ap kwaze nan mitan jounen an, mon frè. Se t on plezi. Mèsi tout moun. Mèsi Désir, n ap kwaze nan mitan jounen an. Mèsi Blaise, mèsi tout moun. N a kwaze nan mitan jounen an pou kontinye enfòme zanmi entènot yo sou tout aktyalite pandan jounen an. Recording stopped.